Se depi tou piti m wè manman m ap pale yon lang, yon lang dyanm, anganm pou pale l fò gen nanm, yon lang ki chaje ak istwa lè w wè l ou wè fanm, yon lang ki fè fyète nou limen kou flanm. Lè m kanpe pou m pale l, ou pa ka pa konprann, yon lang, yon senbòl, yon idòl pou tout yon nasyon. Menm blan mannan pran lang sa pou pasyon. Pou nou Ayisyen an verite li se yon sansasyon, li abitye fè krèy bèbè pale pou di kokobe leve pou mache san mande bouch pou rakonte sa ki te pase nan tan zansèt yo t ap goumen pou libète. E se ak yon fòs pou mete blan deyò sou yon sòl nou t ap kriye libète nan lang kreyòl. Li se lang manman m, m te kòmanse pale l se pa t lekòl. Li dirèk, sa pa vle di li se yon lang ki dwòl. M pral jwe nan ti lang manman m nan, kreye bon sansasyon san pran tan, s on pasyon. Nan lang manman m ap voye dlo, se pa pou bay cho. Ranmase pye w si w mouye, m p ap met dlo nan bouch mwen pou m pale. Vin pran tiz, vin pran tiz, vale saliv ou, pandan lang kreyòl ap file antre nan zòrèy ou. Ou te mèt dayvaz, ou pendoup, ou p ap ka reziste. Koz lè pye ou pèdi tè, kreyòl w ap anvi pale, panyòl p ap gou nan dyòl, fransè ap pèdi asansè, je anglè ap pran glè. E menm si ou ta pèdi pawòl, nan lisans ou kreyòl ap pran vòl. Ti lang sa dous nan pwent lang mwen, s on sirèt, san sirèt, ak bouch mwen, m fè piwèt. San soutyen, depi l s on kreyòl m ap vini, depi se kreyòl m ap di wi, ladan l, ladan l m fè antre sòti, fè akoz sa ou tande w anvi li pou w dekouvri bèlte li. Kreyòl, s on lang sans, lang pasyans, di manman ou wè byenveyans, pou m montre w kreyòl la jwenn yon esans pou ba l plis sans. Kadans ak tandans li chita sou egzistans li pou fè rejwi tout pitit li. Pou mwen, lang kreyòl la se yon bouke flè, m toujou pran tan pou m admire li nenpòt lè, se ak kè, lè m ap pale l m fè tout moun wè li se yon bonè ki fè ti zèl dòmi ta pou leve bonè. M p ap di plis, m p ap di plis, men pafwa m santi m tris pou m wè lang manman m nan y ap pote bay blan nan bis. M vin remake si l pa t itil yo, yo pa t ap renmen l. Se rezon sa ki fè m p ap janm sispann renmen l menm jan m renmen manman m nan, paske kreyòl la se bèl lang manman m nan. Davidson Pierre.